Ou di w pa vòlè, pa vre? Non. Kiyès ki vòlè a? Misye k vòlè? Ok. Bon, kòm ou pa vòlè, kisa w vle lapolis fè pou ou? Mwen menm, kisa m vle lapolis fè? Lapolis ap jis fè, m te ba misye yon moto, m te lapolis ap jis fè misye ba l papye moto m te ba misye, paske m pa konn ba moun ki travay sou moto sa. Non, men tande si. Kisa w ta vle lapolis fè pou ou? Kòm se misye, e pa mwen non k di l vòlè. Kòm ou di misye, e misye k vòlè moto a, pa vre? Enben kisa w vle lapolis fè pou ou? Mwen menm, libète m mwen ta bezwen komisè, paske mwen menm mwen pa vòlè. Kiyès ki vòlè? Sèt fwa si w pa vòlò. Enben m di w sa, mwen menm m mete w alèz. Nan ka sa ou pa vòlò. M mete w alèz, m mete w alèz, mwen menm m pa di m pa konn fè. M pa di m pa konn fè. Ou wè imedyatman mwen menm mwen sot nan prizon, m di w tout vwazinay a achte pantalon ban mwen, y achte pantalon ban mwen, y achte chemiz ban mwen pou m al legliz. Wi. Depi kilè w pa vòlè ankò? Mwen menm m pa vòlè ankò non. Non mwen menm e konsa m ye. Depi m fè yon bagay m di w m kanpe dèyè l, se konsa m ye. E sa kèlkeswa sa m fè m kanpe dèyè l mwen menm. Se yon moun konsa m ye. Wi se yon moun konsa. Sa vle di jodi a la Non, m pa ba l moto travay. M pa ka kanpe dèyè l. Pase mwen m lage m pran moto kontra men moto kontra m nan bay li 13 mwa nan men m ki 25. Ki kote l ba w moto a? Bò plas la. Bò plas m ba l moto. Dimanch ki 25. Dimanch 25 li ban mwen. Ki mwa w te lage moto a? Mwen fè lendi a moto a, mwen fè madi ki 27, komisè arete m. Enben mesye, lè n rive. Lè m pral timoun nan lekòl la, m pase bò otèl Matisan, prèske pou pral tranpe yon ti ma dlo. Fèt madanm mwen t ap 8 fevriye. Ki fevriye? Fevriye sa? Non, lòt fevriye 2025, wi. Fevriye 2025. Kounye a m kwè m lage, mwen, janvye. M kwè m lage swa 30 oubyen, m pa fin sonje dat la dirèk, men nan janvye a m lage. Padon, man sa, padon, komisè sa vini avèk yon seri nèg. Janvye ane sa? Non, janvye ane pase. Padon, wi, m ap di w ki, m ap ba w bagay la dirèk. Lè w t al pran nèg yo, pran nèg Selito yo. Ki dat ou libere? Pran mesye Tèdi. Dat ou libere? Wi, anben sa k fè m pa fin sonje dat la dirèk. Nan ki ane w libere? Lè nèg la ba mi, n ap al Fen 2025 la. Padon, yo sot pran mesye Selito yo, e mwen te majò. Fen 2025? Non, mwen k ap bay manti. Mwen k ap bay manti. Alò, m ap bay yon enfòmasyon. Depi lè tande sa m ap di w, tande sa m ap di w. M manje lakay ou. Li trè difisil. Ki lè w di w lage? Ki mwa? Non, li trè difisil. Li trè difisil pou yon moun bliye dat li fèt. Dat li sot nan prizon. Dat li soti nan prizon. Dat yo arete l tou. Pran dat yo arete w, dat ou libere, li make. Sa yo make. Nan istwa lavi w, ou p ap bliye l. Ou p ap janm bliye l. Ki dat ou libere? M pa sonje dat la dirèk, paske m ap di nou sa fè mal, men m libere, m sonje, m ap di w, m libere an savon. Mande ki mwa nan, ki mwa nan 2025 lan? E, mwen libere, m ap di w sa k fè m konn mwa a, m pa konn dat la. Woy, pa mèt bay detay, ki mwa? M ap di w sa k fè m konn mwa a. Nan ki klas ou rive lekòl? Ou sonje mwa a? Wi, m sonje mwa a, men m pa sonje dat la. Ki mwa? Tankou fèt madanm mwen ap tonbe nan 8 fevriye, janvye, janvye. Ey, ban m eksplike w yon bagay, frè m. Anben, pa fen janvye, Zanmi, mesye, mesye Mackenson, nan ki klas ou rive lekòl? Mwen? Filo. Non, m pa fè filo. M pa fè filo. Nan ki klas ou rive lekòl? Mwen, m ta pral, lè m ta pral fè sizyèm. Epi talè ou di m ou ta pral fè reto. Reto. Enhen. Lè m ap tande w la, m di w ke, m di w. M pa, si m te di reto, m pa fè reto. Oh, men la, men. Non, m gen dwa di. Men la nan pwosè vèbal la. M pa fè reto, m pa di fè reto. Non, m pa fè reto, m pa fè reto.